Hugues, mèsi Roupi ki li menm tou pandan se tan, Anpi TV pa bliye, ap woule la. Anpi TV la, Anpi TV la. Se sa. Voilà, mèsi Roupi. Hugues, Hugues vin di de mo. Hugues Renald Lubin. Hugues Renald Lubin ki de retour, Hugues, n'est-ce pas? De retour, de retour. Ok, dènyè enpresyon, piske finalman, se, nou ta ka di se prèske final la. Nòmalman, apre 3 semèn nou fè n ap viv sa k t ap fèt la, e se dwa Nou vle di avoka defans yo. Apre 4 semèn. Apre 4 semèn, 4 semèn, efektivman. Se dwa defans lan pou. Non, non, non. Atansyon, atansyon. Nou nan nevyèm semèn. Pa bliye, nou nan nevyèm semèn. Nou nan nevyèm semèn. Apre 4 semèn, nou menm. Nou prale vè dizyèm semèn nan. Nevyèm semèn, nevyèm semèn. Se nòmal pou avoka defans lan vide konfizyon sou moun, paske dout la li pwofitab pou akize l yo, ou wè sa m vle di, pou kliyan l yo. Men, konfizyon ki vin genyen tou ant, alò, batay ki vin genyen ant avoka defans lan e gouvèneman an, se la l vin enteresan. Espesyalman lè y ap montre w, lè y ap pale w de imaj yo, imaj dwòn yo, kote ke avoka defans lan, yo vini avèk imaj 2 zè e kèlke minit, e pandan se tan, avoka e gouvèneman an vini a 1 è, 1 è 7, yon bagay konsa, kote y ap montre kote premye foto a. A wi, premye foto kadav kò prezidan. Kote premye foto kadav prezidan, e l soti sou telefòn kolonbyen yo. Apati de la, avoka gouvèneman an, yo montre w trè klèman ke se kolonbyen yo ki tiye prezidan an. Men sa ki, ou pa ka ou menm, sa ki enteresan nan bagay la, lè w ap tande avoka defans yo, ou di men finalman kiyès ki gen rezon? Paske avoka defans yo, yo pwouve klèman ke kolonbyen yo vini zòn 2 zè, se pyeje yo pyeje kolonbyen yo. M panse ke jiri a gen bagay nan men l. Wi, se li k ap di. Jiri a gen jwèt nan men l. Men si n ap gade ofon e tout deba yo, nou ta ka gen yon ide kote bagay la prale. Ah bon? Ah non, non, kèlkeswa jan w vire l, yon nèg tankou Solaj, apati de tout prèv konvèsasyon telefonik ant li menm a Veintemilla, ki se mèt konpayi Worldwide la, k ap bay lajan an, e konvèsasyon avèk Ortiz, ki se responsab CTU a, ou wè gen yon maryaj. Sa vle di ke ou wè Solaj, se te bòs prensipal la pou nèg Ayiti yo. Men sa ki vin yon ti jan, w ap poze tèt ou kesyon, kilè, kòman Badio fè antre nan tout bagay sa, paske ou santi ke pou Ayiti se Badio ki mèt la. Non, nan tribinal la tou, Badio se eleman prensipal. Badio, Ortiz. Alò, an nou pran Badio, anfen, aktè prensipal yo, Badio, Ariel Henry kounye a antre nan jwèt la. Ariel Henry antre nan jwèt la, kote ke avoka defans yo pwouve, eseye pwouve nou ke Ariel Henry te kenbe Badio lakay li pandan tout moman apre prezidan fin mouri, e sa k pi enteresan, konvèsasyon telefonik ki gen avan krim nan, ant Ariel Henry e Badio, konvèsasyon telefonik ki gen apre krim nan ankò, ant Ariel Henry e Badio. Lè la a, pandan Badio li menm l ap jije jij yo ann Ayiti, bò isi a, fò nou di sa, paske pa bliye Badio se yon gran kriminolog, se youn nan pi gran anketè ke Ayiti genyen. Malerezman, se nan bagay sa a misye tonbe. Ok, misye yon anketè de, misye se yon kriminolog, misye se yon avoka, e misye fè jeni sivil tou. Alò, pa lwanj m ap fè pou ou non, Badio. Men, lè n ap gade kisa ki vin pase pou wè ke pou peyi a gen krèm sa yo, epi se nan nivo sa a yo tonbe. E mwen menm, konklizyon, sa m eseye tire de kòm pozitivite nan sa k ap fèt la la, paske m wè anpil Ayisyen sou entènèt la ap di w sa se yon grimas, sa se sesi, sa se lòt. Bon, men sa m eseye tire kòm kesyon, kòm nou ta ka di pozitivite, m panse ke se la rèy, se le kòmansman oubyen lanonsman d'une fin. Tankou ap fè chak lè yon prezidan eli moute, yon ekip nèg nan politik la, yon ekip wo fonksyonè leta, ke leta peye, pa yon nèg tankou Badio, leta peye w, li pa peye w pou destabilize gouvènman, li peye w pou mede peyi a mache kòm yon pwofesyonèl de wo nivo. E sesi nou pèdi yon pakèt gwo pwofesyonèl konsa, genyen ki te nan palman, nou pa bezwen site non yo, genyen ki tout kote epi ou wè nèg yo enplike nan tout ti koze, se kòmsi se de Izo, de Ti Lapli vèsyon upgrade. Wè, sa vle di ke nou panse se la jijman sa pou mwen l ap mennen nou e ke pwochen prezidan k ap genyen an, se klè, ap gen mwens dezòd nan klas politik la, mwens nèg k ap ka konprann alèz ou ka tiye yon prezidan, ou ka jete yon prezidan, ou fè sa w vle avèk yon prezidan. Apati de la, nou panse ke pou mwen menm, gon bagay pozitif k ap vini. Nou ta swete sa. Non, se sa m wè. Se sa m wè. Men ofon pou jijman an, m panse ke nou wè kote bagay la prale. Gen de avoka defans yo. Ou wè kote bagay la prale. Non, non, nou gon ide. Nou gon ide. Nou gon ide. Men se ton bèl eksperyans. An nou di ke se ton bèl eksperyans. Wi, an nou tèt nou. Se yon bon ide paske Lè w byen dekòtike jan avoka defans yo ap ba w bagay la, ou wè, ou fini pa konprann ke se a la defansiv yo ye finalman, se tankou, se vre y ap pwouve prèv, y ap eseye montre yon seri de bagay, men yo wè, se priye y ap priye pou pèn yo ta diminye, pèn yo ta diminye. W ap eseye deja, bon, fè nou presanti vèdik la, nou pa ka fè sa non. Sa se presantiman. Apati de sa nou wè. Ann tann jiri yo. Ann tann jiri yo. Ok. Ou soti lwen tou, menm. Non, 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 soti, gade, se kouri mwen te kouri desann. Paske sa, se yon bagay, ou renmen di sa, se jijman syèk la li ye. Menm si ou ka toujou genyen ti pwoblèm avè l, ou ka pa feel li, se nòmal antanke Ayisyen, chak moun gon jan yo wè bagay yo, men mefye kòmsi sa n ap wè sou entènèt la, jan zanmi an sot di li, mefye sa, UP TV, Woubi TV. All right, Woubi TV. Ok. Apati de la, mesye, bon travay, kenbe la. Mèsi. E se yon plezi pou nou toujou ansanm. Toujou yon plezi. Mèsi, Huguenard Lubin. Bon, n ap fini, Jacquelin, tou senpleman pa raple w ankò yon fwa ke se avèk plezi ke nou te la. N ap rete kanmenm pou n tande sa k ap pase demen, evantyèlman pou rès semèn nan, byenke se prèske, vrèman prèske lafen. N ap tann deliberasyon e sa pral mennen nou vè yon vèdik. Kèlkeswa sa vèdik lan ye, n ap toujou la pou n pote l ba ou, Jacquelin. Wi, epi nou di zanmi nou yo mèsi. Mèsi dèske yo akonpaye nou, Valerio, e sa fè nou anpil plezi dèske yo akonpaye nou, ke se atravè entènèt la, ke se lè yo vin la, enben sa fè nou plezi e nou pwomèt yo ke n ap kontinye, non sèlman jodi a, non sèlman pandan peryòd sa, men lòt gwo evenman ankò, enben sou platfòm sa, toujou branche pou kapab swiv tout sa ke n ap pote ba ou, e sa n ap pote ba ou a, se bagay de kalite, e se pa de bagay ke n ap voye monte, nou pa fè sa bò isi a. Non, definitivman. Nou gen respè pou moun yo kanmenm, pa respè pou ou menm, pa respè pou nou menm, pou nou menm tou, e pou metye an tou, e pa respè pou sa k ap pase la, paske se yon jijman istorik, nou pa ka di nenpòt kisa, se listwa k ap ekri la, e nou vle fè pati de listwa de fason kòrèk, san ke nou pa, san wete, san mete. N ap fini Jacquelin, tou senpleman, mèsi a tout sponsò yo, nou p ap gentan site non tout sponsò yo, paske l gentan fè trè ta. N ap senpleman kite w gade piblisite yo k pral pase aprè segman sa a pou nou salye, pou nou remèsye tout sponsò yo, Jacquelin, ki pèmèt nou fè gwo travay sa a, debake nan lakou New York avèk tout ekip nou, lakou Miami an nou di pito, an pwovnans de New York, de Maryland, pou nou fè travay sa a avèk anpil plezi. Mezanmi, mèsi tout moun, toujou rete branche, abone sou platfòm yo pou plis toujou. Nou poko fini. Demen gen plis koze toujou, evidaman, n ap eseye fè yon vire nan lakou Miami a pou n pran enpresyon plizyè moun e nou te pwomèt yon bagay, n ap delivre l. Nou pral gade kote City yo ye nan lakou Miami, demen n ap pote l ba ou. Mèsi pou atansyon w, mèsi pou fidelite w e a la pwochèn. Bonsoir tout le monde. Ou toujou ap plenyen ke w pa ka jwenn yon bon konpayi ki pou ba w sèvis. Jodi a m vle pale w de Hugues Lubin Technologie Service. Se yon konpayi k ap bay sèvis nan domèn teknoloji ak live streaming video production. Pa bliye, nou fè live streaming pou nenpòt okazyon, tankou maryaj, kominyon, gradyasyon, djaz, festival, nou di w djaz festival? Oh yeah, kèlkeswa evenman an, se fè apèl ak nou. Non sèlman n ap mete evenman live sou Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, Ha ha! N ap mete l an prive tou. Ou bezwen studio video production pou chanèl YouTube ou, pou Facebook, televizyon, radyo, Youlou-Tech se zafè pa w la menm. Nou kreye e nou administre sit web. Nou monte radyo an liy ki tou konekte sou Alexa. E nou konekte radyo a sou yon pakèt lòt platfòm. Nan Hugues Lubin Technologie Service, nou ranje òdinatè, nou enstale e konfigire kamera. Si w ta vle pran yon pati lakay ou a pou fè l tounen yon bèl sal sinema, se koze pa nou menm. Nou bay sèvis design, tankou kat de vizit, magazin, flyer, postè, banè, anfen! Ou gon biznis nan tèt ou ke w ta renmen reyalize, ou ta renmen anrejistre, nou fè sa nan Youloutech. Nou anrejistre biznis, kèlkeswa tip biznis lan, LLC, corporation, non-profit. Epi, nou ba w sèvis apre vant ekstraòdinè. Kisa w ap tann pou fè apèl ak nou? Telefòn nou se 516 595 65 81. 516 595 65 81 ou dimwens kontakte nou sou www.hulutechs.com www.youlutex.com N ap tann nou tout e pri nou enbatab. Se nouvèl revolisyon an nan koze teknoloji.